Medam e mesye, bonjou. Se yon plezi pou mwen avèk nou jodi a, yon fwa de plis, pou nou prezante w Kapsil. Kapsil, se yon ribrik ki pèmèt ou, an kèk minit, konprann avèk mwen yon evenman kèlkonk. Nou kontan avè w e nou espere w te pase yon agreyab semèn. Gen anpil moun k ap mande nou poukisa nou poko genyen de live. N ap di yo pran ti pasyans, n ap vini. Nou ap kontinye mete kèk ribrik deyò toujou. Epi lè nou pare pou sa, n ap genyen de live. Natirèlman, nan live la nou konnen nou gen plis latitid pou nou fè, nou pran plis libète posib. Alò, jodi a nou pral pale pandan yon ti bout tan de yon nosyon oubyen konsèp, jan w ta vle rele l, ki se denigreman. Mwen souvan tande, pa egzanp, tèm denigreman an, vèb la, epi denigre, soti nan bouch anpil kwonikè de radyo, de televizyon, oubyen moun ki ap travay sou rezo sosyo, ki se jounalis, e notamman nan kèk entèvansyon kotidyèn, kote gen de jounalis koni an Ayiti ki souvan raple ke yo konn viktim de denigreman. Alò, sa ki pa toujou kenbe lawout lè yo kòmanse ap eksplike, alò, entre les lignes, en quoi consiste denigreman ke yo konn viktim lan. E lè ou menm ou pran yon ti rekil avèk yon ti kras plis atansyon, w ap rive desele ke petèt se pa t de denigreman egzakteman li te saji lè moun yo te, pou yon rezon kèlkonk, te site non jounalis sa a oubyen kwonikè sa a. Men fò m di nou sensèman, sa ki pral deside m fè pòs sa a, se yon antrevi ki te akòde pa pwofesè de dwa e avoka, Mèt Osner Févry, nan emisyon Le Point sou Radyo Metropole, yon emisyon ki anime pa jounalis Wendel, ke nou konnen, genyen 2 semèn de sela. Alò, okou de emisyon sa a, mèt la te eksplike kouman 2 jounalis, Valery Numa avèk Evrard Saint-Amand, te pòte kont li des akizasyon san prèv, ki konpwomèt li ke li ta fè 900 000 dola nan achte gaz pou Leta ayisyen. Donk, pa le senp fèt, jan misye di sa, ke yon sèten sektè te vle desann misye lè yo te aprann ke misye fè pati de kabinè prezidan Alexandre Boniface. Donk, lè misye tande sa nan radyo, li al nan radyo a pou l eseye defann tèt li, sou menm radyo a, ebyen, radyo yo refize misye dwa de repons. Alò, il a fallu entèvansyon eksprès de otorite konsène anndan peyi a pou ke mèt la rive jwenn dwa de repons nan radyo yo, avan ke, peu de tan aprè, Jeneral Abraham, ki te youn nan otorite anndan gouvènman sa a, pral pran lapawòl pou di ke Févry pa gen anyen pou wè avèk gaz ditou, se li menm ki te negosye epi peye esans lan, gaz la an kesyon pou peyi a. Alò, sa pouse nou fè yon ti reflechi sou sa ki se denigreman. Ann pale yon ti kras de denigreman pou n wè un peu kisa l vle di nan ka sa a byen presi. Denigreman gen vèb li se denigre, se yon vèb tranzitif ki gen rasin laten l denigrare, ki vle di vin fè bagay la tou nwa, atake repitasyon yon moun, nwasi repitasyon moun nan, chèche bese moun nan, diskredite l, dekriye yon bagay, pale avèk malveyans de yon bagay e de yon moun, kalomnye, denigre konkiran. E, donk, yon konfizyon sa a, donk, si w vle, n ap gade a, souvan asosye vèb denigre a a dòt vèb tankou akize ou denonse. Nou di asosye, men yo pa sinonim. Yo kapab, ou pral wè diferans lan pi devan. Alò, sa l gen kòm sinonim, jan n sot di l la la, kèlke pa se atake, kalomye, deblatere kont yon moun, dechire moun nan, dekriye l, depresye l, dekredite l, e eskente l, gloze sou moun nan. Tout se tèminoloji ou kapab itilize pou pale de denigreman. Alò, sa se yon pwen ki enpòtan, enben, genyen, bon, ka rele yon moun an pwosè an difamasyon, si l fè sa kont ou, se nan kòd penal ou nan kòd sivil ayisyen an, ou kapab entante kont tout moun ki ta fè difamasyon kont ou. Donk, se yon bagay ki kondanab pa la lwa an Ayiti. Alò, an nou tounen sou ka Mèt Osner Févry a, kote aparamman 2 jounalis yo te pa t vrèman gen prèv pou te soutni enfòmasyon yo bay la. Èske se te yon denonsyasyon nan tèt pa yo? Èske se te yon akizasyon nan tèt pa yo? Oubyen tou senpleman denigreman paske yo te vle desann, paske yo te vle kraze Mèt Osner Févry, jis paske de moun, jan Osner Févry fè konnen an, te aprann ke misye nan kabinè Mèt Boniface. Jounalis an kesyon yo, enben, èske se 2 jounalis ki tonbe nan sa m ta rele pyèj de prétendu scoop? Alò, kesyon, alò, scoop la, se lè w eseye pibliye yon enfòmasyon anvan tout moun, anvan lòt moun yo. Donk, li byen posib ke alabaz, enben, yo pa t gen entansyon, yon entansyon patikilyè pou te kalomye Mèt Osner Févry. Se te jis bay nouvèl la anvan pou se yo k bay li. Sa rive pafwa ke yon sous konn kominike w yon movèz enfòmasyon tou, pou manipile w. Se pou sa li rekòmande pou verifye enfòmasyon an avan ou rann li piblik. Men, jan m di w la, lafyèv pou kapab pami premye moun ki ap difize yon enfòmasyon an, enben konn pouse ase souvan jounalis yo oubyen yon jounalis pa adopte rekil nesesè avan li sote, avan li al nan mikwo a oubyen al sou papye a pou ekri tèks la oubyen pou bay enfòmasyon an. Alò, nan ka tankou ka sa yo, medya yo, lè sa rive, yo teni pou pòte yon demanti nan menm emisyon an oubyen nan landemen oubyen lè laverite a vin revele. E pèmèt moun ki konsène a, moun ki viktim nan, vin reponn. E adrese des excuses publiques a moun sa a, jan tout moun konnen sa. Jounalis yo, se moun yo ye, yo kapab twonpe yo tou. Alò, atitid ki pi lèd la, ki pi grav la, se ta pèsevere nan erè a, refize moun nan reponn nan mikwo a malgre absans de prèv, oubyen malgre laprèv ke se pa vre sa w te di a. N ap raple ke nan chart de Munich lan ki jere jounalis yo, enben pami devwa jounalis yo genyen, enben nan twazyèm nan, se pibliye sèlman enfòmasyon ke orijin yo se orijin koni oubyen akonpaye yo, si se nesesè. E natirèlman, dè rezèv dwe fèt, konprann, e pou pa siprime enfòmasyon ki esansyèl e pa altere tèks avèk dokiman. Nan pwen 6 la, l di w rektifye tout enfòmasyon pibliye ki ta revele se manti l te ye. Alò, ofiyamezi ke ou pa fè sa lè ou se jounalis, lè ou fin bay yon enfòmasyon ki petèt revele l fo, enben, nou gen enpresyon n ap kite limit enfòmasyon an pou n tonbe nan denonsyasyon, pou n tonbe nan akizasyon, e se lè gen prèv. Men lè pa gen prèv, pou nou tou senpleman glise sou teren denigreman. Alò, sela santan ke l kapab egziste yon jounalis sitwayen, gen de moun ki se yon sitwayen ki gen dwa, kòm li gen telefòn li nan men l, fè de foto, eksetera, rann yon bagay vin piblik, vin viral, koni. Men lè jounalis la tonbe nan men yon militan politik, enben, nou pa kwè nou kapab kontinye pale de jounalis. Yon militan se yon militan, nou gen anpil respè pou li. Yon jounalis se yon jounalis, se yon lòt bagay li ye, nou gen anpil respè pou li tou. Se de fonksyon diferan. Alò, pour avoir étudié et pratiqué le journalisme pendant yon moman, nou si ke Mèt Févry kapab fè diferans lan ant diferan konsèp ou nosyon sa yo. E si jodi a, 3 deseni pli ta, misye kontinye ap pale de kesyon sa a sou ton sa a, enben, se ke li poko janm dijere sa ke 2 jounalis sa yo te fè l. Li poko janm dijere le fèt ke 2 jounalis sa yo te fè le jeu de on sektè kèlkonk de la vi sosyal ou politik ki te tante taye yon kòsaj pou li, yon pakoti, paske sa genlè pa t fin twò bon pou li. Nou jwenn tou dòt ka kote mo denigreman an, enben, li galvode. De sitiyasyon kote li itilize pou moun yo pa di denonsyasyon. Kòmkwa le fait de porter des accusations ou bien de dénoncer des dérives ta denigreman. A se moman la, enben, se ta bay kat blanch a tout deriv. Tèl politisyen, pa egzanp, ki piye kès Leta, tèl ot ki de konivans avèk le monde de la drogue, tèl jounalis ki anrichi tèt yo au contact de la drogue, tèl lòt politisyen ki tire epeng di jeu yo lè yo defòme enfòmasyon au profit de oligak, tèl zòt, tèl zòt, enben, pèsonn pa ta gen dwa denonse yo. Sou so denigreman, pèsonn pa ta gen dwa di yo sa fè a pa kòrèk. Mo denigreman an, a se moman la, li itilize kòm yon etanda pou pare kont akizasyon e li itilize tou tankou yon kamizòl de fòs pou entèdi moun denonse, tankou yon baboukèt toutiyè. Donk, a se moman, on relégué à la calomnie. Menm si gen prèv, ou kapab fasilman di se denigreman si ou refize aksepte gen yon prèv, si ou refize aksepte gen yon konpòtman ki pa t kòrèk de votre part. Yon jounalis ki akize, pa egzanp, piblikman ke l ta pwofite de lajan dwòg pa yon responsab de Leta e ki pa pote plent, èske aprè misye kapab vin plenyen ke yo te denigre l? Yon politisyen ki akize, pa egzanp, de manyè piblik ankò, ke l te pran lajan nan kès Leta, nan ONA oubyen nan kès paleman, e ki pa pote plent kont moun ki akize l piblikman e ki pa founi eksplikasyon. Èske l kapab vin plenyen aprè sa ke yo kalomnye l oubyen ke yo denigre l? Donk, li se yon akize. Se yon moun yo denonse, san dout. Men, li pa denigre. Se pa yon moun yo denigre li ye. E pi grav ankò, se ke laplipa de moun k ap plenyen ke yo denigre yo, enben, yo rive kwè sa trè seryezman. Yo kwè yon bagay ki pa egziste. E an tout bòn fwa. Yo kwè se denigreman y ap fè sou yo. Paske yo refize kwè sa ki se reyalite a. Yo gen yon fason pou yo ekate reyèl la, pou yo kwè yon lòt reyalite. Se kòmsi nou an prezans de sa yo ta rele yon pèsepsyon initil. Alò, ki konsiste, alò se youn nan karaktè ki pi remakab de ilizyon. Ou ta gen dwa pwobableman kwè ke se yon bagay ki vini prensipalman de yon defisyans di rega. Non, se pa vre, moun nan wè trè byen. Li wè sa k reyalite a. Men li pa aksepte l. Paske ilizyone a, gen moun ki kwè l pa wè. Gen moun ki kwè l avèg. Non, l pa avèg. Li petèt avegle. Reyalite a gen dwa ofri misye a pèsepsyon misye tout sa l bezwen, men li pa reyisi pèsevwa l, li pa reyisi wè l vre jan pou l dwe wè l la. Oubyen li pèsevwa l de manyè defòme. E tout atantif ke li ye a sèl fantasm li, a sèl fantasm ke li genyen nan imajinasyon l, a sèl fantasm ke li genyen nan dezi li. Li pa anbarase l pou l konfonn denonsyasyon ak denigreman, ki se de nosyon ou konsèp diferan. Alò, analiz sa a ki vo san okenn dout pou ka pwòpweman klinik de refi oubyen de absans de pèsepsyon an, men parèt trè somè nan ilizyon. Ya, ou mwens ankò ke somè, Paske nan ilizyon an, moun nan jis chwazi wè yon reyalite ki akote reyèl, ki akote reyalite l pa vle aksepte a. Li pa vle sa, l kreye yon lòt. Paske nan ilizyon an, sètadi fòm ki pi kourant de mise à l'écart de reyèl la, ekate reyèl la, ebyen, pa genyen a siyale, pa egzanp, de refus de perception à proprement parler. Bagay la la, men moun nan jis nye reyalite a. Sèlman, li, ou konn, si w vle, li deplase reyalite a. Li mete l ayè, paske l refize aksepte l kòm reyalite. Men an se ki konsène aptitid pou moun nan genyen pou l wè, enben, ilizyonè a wè trè byen, men li wè nan manyè pa l. Tout osi klè ke yon lòt moun kapab wè nan manyè pa l, li menm tou. Donk, verite sa a, enben, ki se yon verite ki aparamman paradoksal, vin sansib dè ke n ap eseye sonje a sa ki pase kay moun ki avegle a. Lè w gen yon gwo limyè nan zye w, w ap gade lòt bagay ki petèt pa lwen limyè a, ki anba limyè a, enben, li gen dwa avegle w. Ou kapab wè l nan yon fòm de transparans, men ki pa totalman reyalite a. Donk, nan ka ki konsène nou an menm, enben, li opoze, donk, moun sa a, ann di jounalis sa a ki di yo, ki konn plenyen ke yo denigre l la, enben, misye ta opoze yon refus de perception a nesesite ke li te genyen des comportements qui méritaient d'être dénoncés, ki merite to ou ta, yon jou kanmenm, ke moun retounen sou yo. Li opoze yon lòt bagay a li menm. Men, alò, kesyon ou menm k ap tande m nan ap poze tèt ou, men se poukisa? Ale, poukisa enterese a vrèman vle a tou pri ke li denigre, men non, li pa denonse oubyen akize? Sa, paske se yon chwa tou. Poukisa l prefere denigre? Tout an sachan ke li te komèt yon fòfè ki merite ke yo repwoche l pou li. Poukisa l vle ke se denigre, yo denigre l, men yo pa denonse l? Enben, se pou la senp rezon ke moun ki denigre a, se avan tou yon moun, le pli souvan ke se yon moun de byen, ki pa fè yon bagay ki mal vre, e se souvan siksè l genyen ki pwovoke aksè de jalouzi ki pouse de moun denigre l. A se moman la, genyen, wè, genyen yon estati ki amelyore, genyen yon moun k ap ganye sou yon teren. Donk, denigreman an, enben, lè li revele tèl, lè tout moun wè se yon denigreman l te ye, olye l sal viktim nan, olye l sal repitasyon viktim nan, olye l sal renome viktim nan, li kapab ranfòse apresyasyon l sou plan sosyal. E a lenvès de yon denonsyasyon oubyen de yon akizasyon ki ta dwe to ou ta mennen moun sa a vin reponn de zak li te fè yo devan de enstans ki konsène. Donk denigre a se yon nèg ki chanse, denigre a se yon nèg ki enpòtan, denigre a se yon nèg ki gen yon sètèn reyisit. Se jalouzi ki fè anpil moun, bon, ki fè moun sa a vin kanpe devan l. Jan w wè mèt la di w li a, se toujou genyen yon rezon ki fè ke denigreman an vin tonbe. Men yon rezon ke moun yo taye de tout pyès. Alòske nan akizasyon an, gen de rezon ki la, gen de rezon tout moun konnen, gen de rezon ki palpab, ke moun nan li menm ki ap eseye ekate li konnen ki egziste, ki kapab motive akizasyon oubyen denonsyasyon. Donk, yon choz se d'être victime du dénigrement, ce qui veut dire que genyen de moun ki vle detwi w, detwi pèsonalite w, detwi renome w, sou baz de yon akizasyon ki enfonde, sou baz de yon akizasyon san prèv. Pa gen okenn prèv, okenn prèv pou yo mete dèyè sa yo di a pou montre ke sa yo di w te fè a, ou te fè l. Sa diferan pou akizasyon oubyen denonsyasyon. Donk, lè w denigre, ou se yon moun ki viktim de yon denonsyasyon oubyen de yon akizasyon, Alò, lè ou viktim de denonsyasyon, padon, enben, ou se yon moun ki genyen de prèv tanjib de mefè ke ou te koupab yo, avèk ou le dwa, byen si, pou al defann tèt ou, an tout sikonstans, men se pa menm bagay avèk denigreman. Alò, lè ou gen chwa, lè w fè chwa, pa egzanp, sa se pou m konkli, pou reyisi ekonomikman, kote ou aksepte pyetine sètèn règ, kote ou aksepte mete pye sou kèk règ, frekante de moun ou konnen ki enfrekantab, aksepte de lajan ke ou konnen ki soti nan dwòg oubyen ki soti nan kès leta. Lè ou fè chwa sa a, ou pa kapab vin plenyen kèk ane aprè. Si reflè bagay sa yo vle retounen sou ou. Paske lè ou fè yon chwa, ou fèt pou pare pou aksepte pri chwa. Paske nan menm tan ou te fè chwa sa a, gen dòt moun ki pa t fè chwa sa a. Gen dòt moun ki te aksepte pa pran wout sa a, pa pran wout pou yo rive twò vit la. Alò, moun sa a, si w vle, l pa fè lajan, l pa gen lajan. Ou menm, ou fè lajan an pandan ou te pyetine chwa a. Ou pa ka vle jodi a pou gen menm kredibilite. Ou pa ka vle jodi a pou gen menm respè. Ou pa ka vle jodi a pou gen menm renome. Ou pa ka vle jodi a pou gen menm retonbe pozitiv sou plan sosyal. Paske ou te fè yon chwa a yon moman done. Donk, lè sa a, donk, ou pa ka vle pou genyen ni bè a, ni lajan bè a. Swa ou kenbe bè a, ou kenbe bè w, swa ou vann bè a, ou gen lajan an, men ou p ap ka gen ni bè a, ni lajan bè a. E sa a, fò moun yo konnen l trè byen. E se pou sa nou dwe pran anpil prekosyon lè n ap fè yon apoloji sou lefèt ke gen moun k ap denigre nou. Non, petèt. Fè yon ti reflechi pou wè si se pa denonse y ap denonse w. Fè yon ti reflechi pou wè si se pa akize y ap akize w. Men de yon bagay ke ou te fè dan le tan. De yon bagay ke ou merite ke popilasyon w konnen ou te fè. Sou sa, m ap di nou orevwa, m ap di nou kenbe fèm, kenbe la. Si ou te renmen ribrik sa a, pa ezite mete yon ti pous ble, epi abòne w. Epi byensi, pa bliye pataje l. Tchaw, babay, a la pwochèn.